Lavi a di. Oh, mesye. Ban m 40 dola, silvouplè. Depi maten m pa manje, non. Sa w pral fè la menm? Non, papa. On jèn gason konsa. 1 dola m mande nou, mesye. Sa fè w pa al chache travay pou al vann nanm ou menm? Ban m di w, ban m di w, m pa renmen sa non, papa. Nan lavi ou pa sipoze imilye moun paske ou pa konn kiyès k ap soti dèyè. Ok, frè m, ann ale tande. Ann ale. Ban m dola nou, ban m dola nou, zanmi. Ret trankil tande, pati. Madam, ban m dola nou, silvouplè. Kisa l ap fè pou ou? Depi maten m pa manje, non. Nou pa wè. Ki mele nou? W ap mache gwo gra nan lari, w pa ka chèche travay. Talè, gen de kòb petwal nan men nou. Talè, medam, nou pa sipoze reyaji konsa. Ou pa sipoze. Wi, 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 manman. Ou pa ka di sa, timoun. Nou te ka nan lari an tou konsa. M menm, m te ka nan lari, m pa ladann, m pa ladann. M pa konpare m a mesye a. An, kounya la, ou pè dwa pè mesye. Ou pa t ka ban m kòb sa m met kòb pa la pou fè entènèt. Nou sipoze pataje. Mesye a gade pa gwosè mesye a gade. E pa dlo bezwen, y ap ba w dlo a epi w pran. Mesye. Lavi mesye. Oh, lavi. Gade bòs. Oh. Fè m kado yon dola, bòs, silvouplè. Ban m di w yon bagay, zanmi. Depi maten m pa manje non, bòs. Kòman? M pa manje non. Kòmsi non, men ban m di w yon bagay. Lè w wè madanm ou, lè w wè moun. Oh, bòs. Poukisa e konsa w chwazi aji la? Non, misye pa sipoze yon nèg a tou sal la vin oh, ou pa wè jan nou ye cheri? Konsa menm. E yon moun menm jan avè w li ye. Cheri, ann ale. Sa misye ap regle la? Ah, li bèl. SMS damou n ap download, li fou. Si m te konn sa m t ap gade a, franchman m t ap vin gade ansanm avè w. Kisa w ap gade frè m? Kèl gade w bezwen gade, ou m p ap ba w gade. Ah! W a gade nèg a foto, non fò w konnen. Yo, ti mesye, ti mesye. Sa w gen la baz? Gen. Lemon G. Afè m. Gen. Sa k pase la mesye? Poze. Poze. Monchè, mesye m pa konn kòman nou kapab ede m la. M gen anpil pwoblèm la wi. Ki pwoblèm ou gen? Monchè pale cho. Monchè pale anpil. M gon grangou menm k ap bat mwen la menm. M panse pwoblèm gason se pou tout gason. Ede m. Te mèt 25 goud m ka ban w la mesye, m panse l t ap enpòtan pou mwen m te ka. Baz, m p ap ba w manti. M te ka ba w 25 goud la vre, m konn enpòtans grangou, m pa gon goud la nan moman baz. E ou menm baz? Yo, best man, m pa konn si w gon bagay, si w gon bagay, jere nèg la menm blanch. Ou vin nan move lè menn. Sèl 50 goud sèlman m gen la menn, m pa ka bay misye l mwen menm. 50 goud ou gen best man ou pa ka jere nèg la menm. Ah monchè, vrè nèg la pran 25 goud la. 50 goud ou gen menn. Grangou wi nèg la di w grangou menn. Vrè nèg la pran 25 Ou pa konn santi w lè w grangou menn. Ah mesye, èske nou fè m ki fè m ale? Ah monchè. Sèlman fò misye pot money an vini. 25 goud baz w ap pran la. Pot money an vini frè m. Ale frè pa m. Grangou pa bay grangou. Grangou pa nan rans non frè. On love frè, pa gen presyon. Pa gen pwoblèm. Sa nou vin a money an. Al degaje w. Degaje w nèt. Best man gen kòb. Ou 25 goud. Ou fè m ba nèg la kòb la m pa t ap ba l non. Ah mesye m ale poutèt sa. M prale. Ah wi, w ap touche l nan men Bondye wi. Ah monchè mèsi. Oh shit. Sa w gen la? Ah monchè, m poko manje. Ou pa ka leve menm? Koule. Kòman m kapab ede w? Bon, konnen m poko manje depi maten. Si w gon ti manje, ban m ti kal. Bon, nòmalman m pa gen mwayen sou mwen la, se yon moun ki sot fè m kado 25 goud la, m pa konnen kòman, men kisa m ap fè pou ou. M jis pral fè, atansyon, atansyon, m pral fè yon dlo sikre la, n ap bwè l ansanm, tande. Enben, pa gen pwoblèm, se kòm se Bondye ki voye w sou wout mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt tann mwen la, m ap tann ou. Mèsi bokou.